dat sa Wisnel poko vini mesye, tann dat m ap tann li an la. Sa k gen la? Oh, sa k gen la kolòn? E kounya m ap mande pou ou la, papa. J'ai bien, j'ai bien. Sa k gen la? J'ai un problème et puis ça fait quelque longtemps que je venu en Haïti. J'ai besoin de l'argent parce que je suis razè. Oh, ou bezwen bagay sa? Oui, oui. Tousuit ou bezwen l? Oui, tout de suite, c'est tout de suite. Ah, men pa gen pwoblèm non. Kòm pita, pase wè m. Ok. Pita pase wè m la, pase wè m. Pou m ka ba w tout taktik yo. E pase wè m, pase manman bò m ap voye w kò. E w ap gen lajan tou. Eh bien, ok. W ap gen lajan nan tout. C'est vraiment, c'est intéressant et je suis très content pour ça. Ah ben, ok. D'accord, et puis moi, je suis un Français et puis je suis Wisnel. Ah ben, ok. D'accord. Ah ben, ok, m ap tann. Je te félicite. Ah ben, ok. La prochaine fois, qui a de ça? Ah ben, ok, men m tann lè w ap vin de ça. Eh bien, ok, je suis très content. Ah ben, ok. D'accord. Ok. Eh bien, je suis arrêté. Ah ben, ok. Ok, je venu demain tout de suite. Ok. D'accord. Mesye, oh, ba misye yon fransè l te ye, mesye. Oh, mwen menm m pral fè ti kòb mwen avèk misye. E pou misye yon fransè l ye pou l pa gen kòb menm. E ban m leve m al tann misye lakay la. Pase pou m ka jwenn. M pral montre misye kay gen granmoun. Kay gen granmoun. Sa l bezwen la, m pral ba li la, se de ti chèz la. M pral montre misye kay gen granmoun ladann la, papa ti gason. Fò misye konnen kay gen granmoun. Misye, fò misye konnen kay gen granmoun, papa. Mete l anba djèm la. Pa egzanp, pou bay misye la. Mete l la. Bay moun nan ba djèm la. Mete m ap tann misye kounya. K ap vin fè sèvis li. Pou m ba l sèvis. Bonjour, papa. Ah, bon, ti gason, kòman w ye la, ti gason? Je vais très bien, et toi? M anfòm, wi, gras a Dye avèk Ginen yo. Ya. Et ça, et ça, et ça. Men sa pase menm? Ah, je te parle avec toi déjà, et puis... Ah, e ti gason ki te di l te bezwen rich la? Wi. Li te bezwen kòb la? E li menm. Ah, ok, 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 ok. Chita, chita, chita. M te gentan prepare tout bagay pou w chita, m fè tout sa pou m gen pou m fè pou ou. Kounya la bon, ti gason, sa w bezwen menm? Papa, je bezwen beaucoup de l'argent et... Ou bezwen lajan, lajan, lajan. Wi, lajan. Lajan pou menm nan machin ou bezwen tout lajan pou w pa ka jwenn kote pou fè yo. Yes, yes, se sa w bezwen. Yes. E lajan ou bezwen. Yeah, pou à la maison, pou il y a beaucoup de l'argent. Anben, ok, ti gason, m pral ba w sèvis, ti gason. Ok. M pral ba w sèvis. Oh, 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 ou bwè twòp, ou bwè twòp, ou bwè twòp, ou twò ava, ou twò ava. C'est vrai, maman, c'est vrai, maman. Ti gason. Bon. Al travay pou ou la, wi. Nan, ou bezwen pou gen anpil lajan, ti gason. Wi, e sa m, e se sa ke je bezwen. Ou bezwen gen anpil lajan? Yes. Men l pral mande w pou ba yon moun, wi. Ah, ok. L pral mande pou ba yon moun. Nenpòt pèsòn? Nenpòt moun ou pral mande w pou bay. Ok. Nenpòt moun. Ya. Dyab la, je peux bay minis Ariel Henry. Ah, dyab la di yon moun pou bay yon fò ou, yon fò ou. Se swa tèt ou pou bay. Tu vois là?